Priyè aswè di jeudi 2 septembre 2021. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Adorable Père céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen beni non, mwen egzalte non. Tout glwa, tout onè se pou ou menm. Kote aprèmidi an rive, Seyè, nwit lan ap rapwoche. Mwen avanse devan twòn de gras ou pou mwen mande w tanpri fè m kado yon bon nwit menm jan ou te fè pandan tout semèn nan. Papa men limanite nan men w. Men sa yo ki t al travay, o Dye Toupisan, gen ki nan wout ap retounen, gen sa ki lakay yo. E genyen tou Senyè ki gentan jwenn obstak sou wout yo, yo pa menm ka kontinye. Pwojè yo tonbe, o Dye Toupisan. Nou mande w tanpri aji fè wout pou yo Seyè. Sa ki malad yo Seyè pase men gerizon Sa yo Seyè ki nan prizon nou mande w libète pou yo menm. Tanpri papa aji pou nou Seyè. Di yon mo pou nou Pè Sen, pa kite nou pou kont nou. San ou menm nou pa kapab fè anyen Seyè. Si se pat ou menm Seyè, si w pa alkanse nou Seyè, si w pa rejwenn nou papa, n ap pèdi nan wout la. Tanpri kenbe men nou papa pou nou pa pèdi nan wout la. Mache avèk nou Pè Sen. Delivre nou nan tout sa ki mal. Klere wout la pou nou menm Seyè. Kenbe men nou ka chemen an glise. E osi n ap mande w, o Dye Toupisan, pou sa yo ki gentan mouri ki p ap jwenn chans pou yo leve men yo anlè, pou yo adore w nan tè vivan sa. Nou mande w tanpri, souple Papa, pale pou yo. Bay nanm yo pè e klere limyè etènèl la pou yo menm. O Pè Sen, sa yo Seyè ki vivan k ap chache prezans ou, ede n kole sou ou pi plis, ede n chèche w pi plis, Papa. Men limanite antyè nan pla men beni w, Seyè. Pale, aji pou yo, dirije nou, Papa. Mwen kwè nan ou Seyè, w s on bon pè, ou p ap kite nou pou kont nou, ou p ap kite nou wèlfan Seyè, ou p ap kite nou òfelen. E se poutèt sa mwen kwè nan ou, mwen toujou rele nan pye w.